Bonswa, bonswa tout fanatik Jimmy F, kòman nou ye? Jodi a la, mwen vin eskize nou e mwen vin fè kè nou kontan tou an menm tan. So, mwen wè gen anpil fanatik ki ap rele m prive, ki ap ekri m tou, ki ap di m konsa, kisa ki pase? Sa k fè yo wè m pa lage okenn videyo? So, se pa fòt mwen. So, mwen pa t gen ase tan ki fè m pa t lage videyo yo. E mwen tou vin di nou sa tou, ke m ap prepare pou nou. M gentan gen nouvo pwojè ki ap prepare pou nou tou. E m pral vin avèk nouvo imaj, bon imaj, avèk nouvo pwojè, a tout son, bagay serye ki pral regle. P ap gen afè, tankou la, lè nou wè m pral lage yon videyo, videyo a pa parèt flou, p ap gen bagay sa ankò. So, nou pral gen imaj nou lwil, so, vwa ap soti nòmal. Menm jan ke m te pwomèt nou ke m ap pote lajwa nan, m ap pote lajwa nan, m ap pote lajwa nan kè nou. Se sa m pral fè pou nou la ba sa, ok, m pral fè nou kontan. So, nou mèt ret branche. Ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl YouTube mwen, pataje l pou mwen kounye a epi fè kòmantè. Ou menm videyo a fèk rive sou ou, se fason pou kapab ede m avanse, se abòne avèk chanèl YouTube mwen, Jimmy Edouard F, e pataje l pou mwen. Se fason ke ou kapab ede m avanse. So, m ap big up manager m JP Foot, nèg konsèy la, nèg ki toujou ap ban m konsèy, ki toujou ap motive m nan mouvman sinema. E m ap tou di nou sa tou, pou nou pase al sipòte l pou mwen tou, sou chanèl YouTube li, sou tout platfòm nan, YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Nou konnen mwen menm tou, m sou Facebook, m TikTok, m Instagram, m sou tout platfòm yo, menm jan avèk manager m nan. So, pase sipòte l pou mwen tou, se yon sèl nou ye. Manager m li kolòn mwen, li zantray mwen. Ok guys, so n ap wè nan yon lòt videyo ankò. So, m te kontan wè nou. N ap wè yon lòt fwa ankò. M renmen nou anpil. So, m renmen nou anpil, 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 anpil.